Mwen aprann, kòm tout moun ki aprann sa yo, ke madanm nan, andwa sa la li marye. Mwen aprann li menm jan avè w. Sou YouTube. Sou Facebook. Diety ki se sèl pitit fi pastè Amel la finalman marye. Sak pi rèd la, Diety marye men l pa envite yonn nan fanmi yo. Sa fè li fè pastè Amel fache. Pastè Amel vrèman mekontan. Sak pi rèd la, Diety fin marye san l pa envite tout moun, aprè li voye yon lèt li di li pa nan fanmiy Lafleur ankò e l di li tou kite legliz pastè Amel la ki se pòt etwat. Mezanmi bagay yo anpil. Jounen jodi a, kesyon n ap poze tèt nou, èske se tout sa yo ki konn ap pale sou rezo sosyo yo ki fè Diety santi l jennen ki fè li marye jan l marye a san l pa envite okenn paran? Se vrèman tris sa. Mezanmi pastè Amel vrèman fache, li pa kontan jan sèl pitit fi l la reyaji aprè maryaj li. Ebyen mezanmou, jodi a nou pral tande kòman pastè Amel la, entèvansyon pastè Amel sou videyo sa, kòman l te reyaji lè l fin jwenn lèt ki di Diety pap mache nan legliz li a ankò, li di li marye, se nan YouTube, Facebook, pastè Amel pran nouvèl sèl pitit fi l la marye. Bagay yo anpil. Ebyen mezanmi, san nou pa pale anpil, nou pral tande pastè Amel Lafleur sou dosye sila. Bagay yo anpil. Lè w fin gade videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la epi kite yon like nan videyo sa. Se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. San nou pa pale anpil e nou di w bonne écoute, à la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo. Pataje lè w fin gade videyo sa. Mwen aprann, kòm tout moun ki aprann sa yo, ke madanm nan, andwa sa la li marye. Mwen aprann li menm jan avè w. Sou YouTube. Sou Facebook. E voye yo, kisa? Voye l ban nou. Yo voye l ban nou. Nou aprann sa. M vle tout moun tande sa. Sa aprann nou aprann sou Facebook. Madanm nan marye. E mwen avè li konsa nou ye wi. E li voye de lèt pou l di li pa nan pòt etwat ankò, pou l di li pa nan fanmi Lafleur ankò. Te m non vèsè pou ou avan sa. Ou pre mwen? Ale. Deutéronome chapitre 27, le verset 18. Maudit soit celui qui fait égarer un aveugle dans le chemin, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit, wi. Ann ale. Ann ale! Ou pa t prè. Ou pa t prè, ou mèt chita. 1 Timothée 5, verset 25. De même, les bonnes œuvres sont manifestes et celles qui ne le sont pas ne peuvent rester cachées. Sa di? De même, les bonnes œuvres sont manifestes et celles qui ne le sont pas ne peuvent rester cachées. Nou konprann fransè sa? Bòn zèv la, fò l pibliye. Amen. Pa sa? Amen. Move zèv la tou? Pibliye. E mwen ki di l oubyen Bib ki di l? Bib ki di l. M ta renmen nou konprann. E pa Amel Amel pa konn fè Bib. Non. Se e Bib ki di li. Move zèv la pa ka rete kache. Nou mèt kache l. Men. Nou menm pastè, nou mèt kache movè zèv. Ou wè nan legliz la, se de fason. Oubyen moun nan konfòme l, oubyen ou pran 4 li. Epi l pa ka antre legliz la. Ou tande sa m di pastè Berthe? Pastè Pastè Wilner, ou tande sa m di? Chèf distri. Ou wè isi a m pa bay sanksyon ankò. Depi ou betize ou pa sou levanjil, m pa wè w lan ni levanjil, banm kat la epi ret deyò. Ou pa ka antre. Paske pou w antre isi a fò w antre avèk kat manm ou byen byen solid. Mwen nan griyen dan. On moun konnen m ka fè lekontrè. Bon antouka pastè Amel fon ti chita m ap rele nou talè. Te m di w ki moun pastè Amel ye rapidman. Pastè Amel se yon vye moun. Ap wap gade mwen, pot kat ou ban mwen, mwen wap gade mwen wap seke tèt ou. Pot kat ou ban mwen, epi sot devan m nan. Ki dwa wap pale pou wap pou wap seke w wap di e pa vre, e pa sa. Menm si w pa konprann, e pou m vale l. Ou pa ka ret devan m. Ou pa ka ret devan m non. Chèche yon lòt moun. Ou pa ka ret devan m. Fè sa. E sa m ap di, moun pa konprann yo. M pa ta ka pale pou konprann. Pou konprann tout sa m di. E pou w chita devan m ankò? Non! Ça ne se fait pas. Mwen di w pastè Amel son vye moun. Kounya la se pou gade pou tande kote m prale. Oparavan w pa gen dwa di m non. M pa admèt sa. On ou kapab ou kapab, ou pa kapab tou al fè wout ou. Epi sa fè sa pase nan biwo mwen. Pa konnen w sa moun. M di w pastè Amel son vye moun, se pou w tande mwen. Lè w ap defann Amel la, sa l ka fè pou ou? Jezi, Jezi, Jezi sèl. Anben, m di w, pastè Amel la son vye moun. Se pou w tande mwen. Kisa Jezi fè? Jezi pa t vini pou bon moun. Jezi te vini pou l ranmase vye moun. Ou wè si m al di moun sa vye moun devan moun, ou wè ki ka mwen? O Bondye, Jezi sove m. O Letènèl, konn sove moun. Jezi konn sove moun wi. Ou wè si m al si m pèdi je kwazanti mwen, m al di moun sa vye moun. Pastè Amel se yon vye moun. Men sa k pase? Jezi pap pase men l anlè sa atè lap pase men poul jwenn poul jwenn vye yo atè de la pousyè du fumier il élève indigent pour les faire asseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. A di ke sa atè nan fatra. E David, m ta renmen nou konprann sa, ki gen onksyon Bondye sou li, ki gen gras, ki gen Sentespri anndan l, ki pral devni wa d'Izrayèl. Lè l sou tèt mòn nan, li di, Mon père David, David a moun, mon père Saül. Saül a moun Bondye rejte wi. Jan w wè nou pa respekte moun ki sou tèt nou nan, na fè kou wè fils rayi. Bon, ou pa konn sa m di a la, ann kite sa. Gen youn ki lòt bò ki rele fils rayi. Paske ou pa ta ka rayi m. E fils rayi ou ye wi. Enben, pandan ke nou sou wout la, se pou nou klè avèk tèt nou. Pastè Amel la fè. Ke m pran David. David, lè l fin koupe pran wòb Sayil, lè l monte sou cha, li di, Papa Sayil, on moun Bondye rejte wi. Kiyès ki gen onksyon sou li? Li menm wi. Wè, lonksyon pa fè w awogan. Lonksyon pa fè w frekan. Lonksyon rann ou enb. Li di, poukisa papa m Sayil, fè yon bagay pou mwen non. Poukisa w ap pèsekite yon chyen mò? Nèg ki gen onksyon wi. E pa yon chyen vivan non. Nèg ki gen onksyon Bondye sou li a wi. Ou wè lè w gen onksyon e desann li fè w desann wi. Yon moun ki gen onksyon sou li wi. Men li di papa m David, Sayil, Poukisa w ap pèsekite yon chyen mò? Yon chyen mouri, chyen mouri egal chawonya. M pa konn si m klè. Chyen mouri egal chawonya. Poukisa w ap pèsekite yon chawony? E si m ta di se yon chawony mwen te ye, anpil moun isi a t ap defann mwen. Bann egare. Ou pa wè tèlman non an pa bon lè nou pral anwo a non ap chanje. Pou n pa rive l wi. Pandan n sou tè a la yo le syèl kenbe l men lè n tchap Sa a tonbe epi vètman blan, m gen yon vètman blan sou mwen la a wi. Vètman blan an monte, epi non ap chanje. M pa konn pou nou. Hein? L ap chanje! L ap ban m yon non nouvo. Tout moun la, tout moun sou nèt la, si w raple w byen, se pandan madanm mwen pati konsa, epi mwen m kouche sou sak mwen. Pandan m kouche sou sak mwen, epi m tonbe an ekstaz. Pandan m kouche sou sak a m an ekstaz. Pandan m kouche sou sak a, men m pa konn sa k ekstaz la non. Paske m poko konesans biblik mwen poko monte. Pandan m kouche sou sak la, epi m gade mwen nan yon teren, menm yon 10 kawo de teren sèlman gazon. E kounya m ka detèmine se yon kote nan syèl la mwen ye. E kounya m ka detèmine sa, men m pa t ka detèmine sa, Pastè Wilner. Pandan ke mwen wè m sou gazon an, m gade, m pa wè yon pyebwa. E zòn nan li fre, li bèl. Alelouya! Mwen di pa posib. M tande yon vwa ki di m, leve tèt ou. M leve tèt mwen, hap! M gade m wè syèl la ouvè. Syèl la wè yon pijon ki detache sot nan syèl la. Yon pijon blan. Gon vwa ki di anndan m. Alelouya. Gon vwa ki di anndan m, ah sa e pa vwa m. Li di, se nan mitan tèt ou pijon an poze. M di, mwen menm? M di, swa jamè. Nan mwen tande Mèlo, sa fè plizyè fwa m bay istwa sa, bay sa, li make m anpil. Alelouya! E nenpòt moun k ap tande m la, nenpòt kote w ye, si w ta vle konprann, Jezikri ap desann vivan kote w wi, l ap fè w viv. Sa m ap di w la, se reyalite wi. Lè mwen, mwen pi janm te, li pa janm pa t li. L ap desann tou dwat. E sifi zèl di pwen. Lè m voye je m anlè. Lè m voye je m anlè, m wè pijon tou dwat desann sou tèt mwen. M di, swa jamè, pijon pa ka desann. Tè an tèlman pla, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. Lè m kouri bon nan kè mwen di bon sètfwasi m pèdi pijon an. M leve tèt mwen, m jwenn pijon an ap desann tou dwat. M kouri isit, lè m kouri, m kouri, m kouri. M di m pèdi pijon an. Lè m leve tèt mwen, m jwenn pijon an ap desann. Se yon bagay pou w ta viv pou w ta wè l. Lè m leve tèt mwen, m jwenn pijon ap desann tou dwat. M di pa posib. Nan dòmi m plere. Lè m fè isit ankò, m wè lè m kouri, m wè pijon ap desann tou dwat. Sèt fwa si m pa kouri anpil paske m wè l pa lwen. Pijon ap desann tou dwat. Gon nivo rive ant la e la, mwen di bon la m pa ka kouri ankò. M di m pa ka kouri ankò, m di pijon sa a, m ap kenbe w. M ap kenbe w. Epi l ap desann. Epi m fè men m konsa. Gade byen. M fè men m konsa. Lè m fè men m konsa, an sikoloji jestyèl, e sa w pral fè? Kounye a la, m fè men m konsa. M konnen m rete rèd, kounye a m pa kouri. Mwen di, m ap tann pijon an fè tyap sou tèt mwen. M fè ploup, m pase m kenbe de pye l. Epi, m rete rèd. Epi m kenbe men m konsa. M santi li fè tyap sou tèt mwen. M pa pran yon segonn. M fè rip, m pase men m pou m pran l. M pa jwenn anyen. E m jwenn pa jwenn anyen. Epi m santi m viv ap desann anndan m. Pijon an desann anndan m. Fini pijon an fin desann anndan m, m leve, m ap jigote anba onksyon Bondye. Alelouya! E se sa k fè nenpòt kote w ye, m ka lonje men ba ou. Alelouya. Nenpòt moun ou ka geri. Gon bagay ki desann anndan m. Alelouya. Pandan li desann, epi m leve, m ap sekwe, m ap, m poukont mwen anndan. M ap sekwe. E sa fè ke mwen di nou ankò, Nenpòt moun ki malad, ou te mèt gen maladi natirèl, doktè te mèt kondane w, men si w vini m ba w lamen, alelouya, m ba w lamen ou pa ka ou pa ka ret konsa, e gade w ap gade w wè, alelouya, se pou m ba w lamen, louya. E sa l ye wi. Amèn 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 amèn. Amèn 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 amèn. Pèsonèl la desann anndan. Pijon an. Louya. Li desann anndan mwen. M leve! M ap chikote anba onksyon an. E pa bay mètdam pou ranmase kòb non, vòlè pou ranmase kòb non. E pou kont mwen m te ye. Lè m ap travèse, m ap travèse, m di Seyè, m di qu'est-ce que cela signifie? Li di m une onction spéciale pour une mission spéciale. Louya! Une onction spéciale pour une mission spéciale. Lè sa, tokoyela kena yolokomina. Lè sa, apèn ou te ka fèt, fin fèt. Apèn wi, ou te ka fèt. Bebe blanch wi. Une onction spéciale. J'ai une mission. Pou mwen menm, mwen twouve sa vrèman tris pou yon moun gen yon sèl pitit fi epi pou pitit fi a marye pou menm ki papa ki paran pa menm konnen. Se vrèman tris. Ebyen mes amours, nou pa la pou nou jije pèsòn, nou pa konn sak pase ki fè Dyeti pat deside di paranl anyen lè maryaj la, ebyen sa rete pèsonèl. Ebyen mes amours, nou diw anpil mèsi dèske ou te rive la nan videyo a, nou espere nap konte, nap rankontre yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Babay, a la pwochèn.